dekourajman nan lavi nou. Mwen retire depi se move zè, depi se giyon, kèlkeswa l te soti nan bitasyon manman m, nan bitasyon papa m, mwen retire yo. Oke? Kounye a la, ou vide dlo ki gen sèl la sou ou latèt opye. Kounye a, lè w fin vide dlo a, ou ka fè pirifikasyon sa a yon jou lendi, madi maten, san di bonjou ak mari w oubyen san di bonjou ak madanm ou, pete chanpay sa a sou tèt ou. Kisa w ap fè? W ap pran poud kanèl la, w ap debouche chanpay la. Ti fè w jwenn avan ou jwenn bouchon chanpay la, w ap retire l. Lè w fin retire l, ou p ap souke chanpay la pou l pa pete, pou kim nan pa tonbe. Ou vle chanpay ou rete plen. W ap pran bouchon an, ou devise l, ou debouche l. Kounye a, lè w fin debouche l, w ap pran ti poud kanèl la, w ap mete anndan chanpay la. Oke? Si w te ka jwenn yon ti Florida oubyen yon ti rèv dò, ou t ap mete l anndan chanpay la. Kounye a, lè w fin mete l, pandan w ap debouche.